tande jòj, w ap tande glwa ou. Brother, m panse le Senyè ap kale w lè l ap mete yon kòd nan kou l rale w grip. Brother, epi brother, m fè w album. Ok. Rapidman, brother, w ap pran kategori rap men. Ou wè, ban m jis bay. M pa ta vle, m pa renmen, e sa w wè depi la, m pa ekri mizik pou moun. Depi kòmsi m konvèti la pou m al ekri bagay ki pa glorifye Bondye. M ap fè yon bagay ki yon ti jan difisil, w ap pale de sèlman Jezi pou fè yon albòm avè l, li pa piyay. Ou chwazi yon liy, ou chwazi yon liy. E pa, ban m montre w nan mizik, wi, se pa sèlman yon liy non, men ou pran yon mizik w ap pale sèlman de Jezi. W ap wè lè moun nan deyò a, l ap pale de, li ka pale de fanm, li pale de kè l ki brize, li pale de yon lòt bagay. Li pale de pwoblèm sosyal, li pale de tout bagay, men yon grenn sijè a Jezi a l difisil. Pou w fè yon albòm. Bon, rapidman m ap di w, brother. Gen anpil moun ki pa ka konprann sa. Mwen menm, pou m te frè Gab jodi a, gon koridò m te pase. M te fè eksperyans nan mond lan. M vin sa m ye a. Menm jan tou, gon moun tou k deyò a, li poko fè ase eksperyans pa l. Pa bliye, lè w ap pede jwenn moun k ap pede ede w, demen si Dye vle w pap ka kanpe tèt avè yo pou di yo non. Lè moun rann ou twòp sèvis, demen si Dye ve, l ap tankou yon arèt pwason nan men w. Gen de sèvis ou pran jodi a la, demen si Dye ve w pap ka gad moun sa nan je lè l fè yon derespektan avè w. Anpil fwa, gen anpil moun ki bezwen kolonn moun, tandiske yo menm yo te ka tounen yon kolonn pou tèt pa yo. Mwen menm m kwè, apa de Jezi Kris, m gen yon grenn kolonn ki se kolonn vètebral. Apre sa, m pa gen lòt kolonn. Paske w wè, pèsonèlman, depi w wè moun nan ap eseye ede w, ede w, dèfwa moun nan konn gentan pwojte yon kalite lakay ou, li gentan vin envesti. Gon woulib yon nèg ba w se yon envestisman l ye. That's it. Ou dwe l. Ou dwe l. Ou dwe l. Si l pa yon envestisman, l se yon dèt. Se yon dèt, enben vwala. Si l pa yon envestisman, l se yon dèt. Nòmalman, gon bagay kòmsi w pran nan men yon moun, se yon envestisman l ye. Kidonk, pèsonèlman, m ap di tout moun ki nan live la, tout, Jezi renmen nou. Ok. Ann retounen rapidman. E, mizik, kòman mizik ye, se eksperyans. Avan w resi fè yon mizik, mwen menm lè m te fèk kòmanse, m te gen moun ki te vle fè m chire kaye. M te gen moun ki te vle fè m chire kaye, m te jwenn kritik. Kritik se tankou altè l ye, toutotan w ap leve w ap gen plis misk. Kritik, gen de moun tou k ap priye, k ap mande Bondye pou leve w. Bondye pa ka leve w paske l renmen w. Poukisa? Si Bondye leve w kounye la, demen si Dye vle w ap mouri paske elevasyon gen konba l ladan l. Aktyèlman la, yon moun ki gen 15 follower, li pa ka atann yo pral fè atik sou li ke yo pral bay manti sou li sou YouTube. Men lè w gen 400 000 follower, ou gen 100 000, 500 000 follower, ou gen vin pli, premyèman, e pa tout moun ki follow w k zanmi w. Premyèman, gen moun ki follow w pou vin jwenn echèk ou an dirèk. Dezyèmman, gen yon gwoup moun ki vin follow w tou, li pa follow w paske l se fanatik ou. Lè w pran yon ti mouton epi w mete yon lou dèyè l, e pa paske lou a dèyè mouton ki vle di se follower mouton an. E dèyè, gen de moun ki vin follow e dèyè l vin dèyè pou l manje w pi byen. Gen de moun ki follow se paske l pa vle pèdi zen yo an dirèk. Li ta renmen pou zen yo toujou la, pou bagay yo fèt devan l, pou piblikasyon yo fèt devan l. Li vin swiv ki tip de moun ke w ye. E sa fè m ap di w, on moun ki konpòte l dwat, menm si moun nan vini pou l rayi w, demen si yo pral bezwen nouvo moun ki pou rayi w paske moun sa k te rayi w la ap vin fanatik ou. Jis byen pou byen, dwat pou dwat, klè pou klè. Ou wè si w wè m gon langaj konsa, se pa paske m te konn leve, e mizik betiz m te konn fè. Aktyèlman la, on bagay m t ap fè nan studio a la, ap pale de bagay kritik, etc. On moun ka di, m gon ti bab ki, bay, dayè si se te pou aparans, m pa ta sipoze ap sèvi Bondye. Premyèman, m gon ti bab ougan. Ou la? M gon ti bab ougan. Si w ap gade klèman, aparamman, akoz de bagay kowona, m on ti jan rete lakay mwen, se studio lakay. M vin pa ale nan kwafè pou pridans, paske gon nivo m ye la, m pa ka fè erè. Wè dènyèman, y antre lakay mwen, nèg ak zam rantre, yo bagay, yo konpriyole m anndan kay la. Bondye pa menm kite m al sote sou yo. Paske mwen menm m vin on ti jan m wè si m pa pride mwen menm k ap pran. Paske m gon liy, m gon mesaj m ap bay, e ènmi an pa nan griye dan. Pou m di w kisa, brother, si aparamman, on moun gen dwa di, yo, gad gwosè bouch misye. On moun nan di gad gwosè dan misye. Se sa w ka di sèlman. Men kounye si m just di w, fè yon fanm ke m te mande foto devan l fè yon screenshot avili m. Si m just di w, fè yon moun ke m te pale, m te pran yon kòb nan men l, di moun mwen dwe yo fè yon screenshot, yo p ap kapab. Yo wè yon aparans, yo kritike sèlman. Se sèl sa yon moun ka jis di. E sa fè, lè w mennen bagay byen, moun nan ap just di yon bagay tankou ou menm. Bon ti blag ki fèt, yon ti joke. Mwen m sou rezo yo. Ou la? Bla, bla, bla. M jis kite w ekspoze, m jis kite w ekspoze. M jis kite w ekspoze menm la. Yes. M te gon bagay ki te pase. W ap wè lè moun ap trip sou yo, di w m vin sipòte Izolan. Sa te fon hit. W ap wè moun nan pale. Men moun nan sèlman ka pran sa pou l kraze w. Men l p ap wè tout sa ke w te fè ki bon yo. Bon, m di w, w konn kilè y ap onore w antanke atis? Avan w fin konvèti, lè w fin konvèti an wi, avan w mouri w ap gentan konvèti, w ap aksepte Jezi. Men, ou konn kilè se lè w mouri, brother. Ou wè Desalin, yo renmen Desalin paske l mouri. Y ap pale de Katafal, paske Katafal mouri. Y ap pale de G-Bobby, G-Bobby te konn vann albòm li 50 goud, pa gon moun ki te konn achte l. Bondye tou. Bondye tou. Tout moun vin wè valè li lè l mouri wi. Lè w mouri, men dèfwa l twò ta. Se sa. Ou konprann? Ou ka pale de Jezi la, sorry. Wi. Yeah, pa gen pwoblèm, brother. Depi ou te gentan di Bondye, m gentan wè liy lan. Ou menm si ou te di Jeje, m t ap gentan wè liy lan. Tout bagay la se espri a. Ann ale. Klè. Brother, ann pran egzanp. Gen bagay m pa ta vle touche, men m gentan nan yon live. Ou wè Fantom? Se yon nèg ki make rap kreyòl. Gen anpil moun ki pa dakò sa, men y ap tann li mouri. Nèg Barikad yo, Rock Fam yo ap tann yo mouri. Ou menm tou, se lè w mouri wi, y ap fè yon bèl antèman pou ou Channmas, epi y ap chante mizik yo pase ke w vle l ou pa. Ke w vle l ou pa, mwen menm, ke w vle l ou pa, jan w wè m di w lan. Men wè lè w gen kalite konsa lè w mouri menn. Brother, yo tout moun ki mouri bon moun. Tout moun ki mouri bon moun. Te anvi di w yo renmen w konsa brother. Bon m di w yon bagay, m di w tout moun renmen w. Depi w mouri, ou se bon moun. M poko janm tande yon moun mouri ap pale mal. Oh, m se pa m te ka gad moun nan je menn. Oh men. Bon nèg, sa le vre. Ou tande? E, m pral montre w dènye bagay. Gen moun tou k tèlman jalou. Menm mouri mouri yo fè yon bèl antèman. L al nan antèman, l wè antèman an tèlman pi bèl. Li touye tèt li pou yo ka fè yon pi bèl antèman. Pou yo ka fè yon pi bèl antèman pou li wi. Nou rive nan yon tan la, tout bagay tèt anba wi. Yo, frè a menn. M tèlman kontan, m tèlman kontan menn, m tèlman kontan. E monchè, se yon plezi menn. Se yon plezi. Mwen pa ka konsidere ke nou te rete nan deba paske nou gentan ap depase, n ap pran de lòt bagay, men se paske l rich. Lè l rich, li vin tankou yon bagay ki tèlman gen direksyon, tèlman gen direksyon ou ka ba li. Brother, ou konn kisa m sanble? M sanble avèk yon 100 dola k nan yon vye anvlòp menn. Paske, e fò wè aparans, wi, m sanble yon 100 dola ameriken ki nan yon vye anvlòp chire. E konsa Jezi ye anndan m la, brother. M rich, brother. Ou wè aparans mwen la, ou ka di prèske tout, ou moun ka di tout, tout. Brother, e pa yon kesyon de enèji, se yon kesyon de Sentespri, brother. Brother, mwen wè, m panse ke bon lè nan. Ann rele Sentespri. M pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm a entèpretasyon, m pa gen pwoblèm a kalifikasyon, m pa gen pwoblèm a bagay sa. Monchè, mèsi anpil, man. Se te yon plezi, brother, pou m t avè w. E an dènye lye, m se yon nèg ki renmen pale, le poukwa, paske m gen lapawòl anndan m. Jésus Christ, c'est la parole qui a été faite chair, puiske m gentan gen lapawòl la, brother, m pa ka, c'est plus fort que moi. Ou konprann? Brother, an premye, m ap di 3 bagay. Premyèman, brother, an tèm de vi mizikal, ou se yon ikon. Ou fè anpil, brother, depi sou konpa kreyòl, Viens chez moi, j'ai les clés. M te timoun, m ap gad bagay sa yo, m sonje prèske tout bagay sa yo. M p ap vin pran pòz, paske gen anpil moun depi w, kòmsi depi w konvèti w brainwash. Ou bliye tout bagay. E pa vre. Lè Jezi Kris vin nan vi w, li chanje karaktè w, men l kite pèsonalite w. Ou konprann? Dezyèm bagay m ap di w ankò, antanke pèsòn, m swiv anpil bon bagay men. Enèji an, vibe la, li just nòmal. Mèsi brother. Wè brother, m swiv wè prèske tout moun depi nenpòt li ta rapè, nenpòt li ta chantè, depi moun nan gentan gon imaj, m follow li back. That's it. That's it. Brother, m ap jis di w sa, antanke pèsòn, kontinye son modèl, menm si se pa pou moun deyò men pou pitit ou menm. Klè. Paske n pral rive nan yon tan la, bagay yo pral pi difisil. Ou wè moun ap fè chawa, moun ap fè bòdègèt, m se nèg bòdè ki te konn ap pran 30 dola bwa kochon, fimen weed, etc. Malgre m te lekòl Kanado, m te fè inivèsite bòdè, m gon linèt la pa gen moun ki ko konnen m avk sa k gen linèt la. M panse trè byento Lesenyè ban m pèmisyon pou m retire l, m ap fè l. Men e pa t pou moun. Sinon, plan 9 goud yo t ap fèk kare fini. Brother, an dènye lye ankò, m ap jis di yon twazyèm bagay, toujou lapriyè men. Toujou lapriyè, pa gon kesyon de relijyon. Pa lage sa yon may. Pa lage l yon fwa, lapriyè di Senyè a ede w, kenbe w, gide w. Sa se chwal batay mwen papa. Brother, m pa konn se te chwal, se te bourik, se te kochon, se te sa l te ye a. Brother, toujou lapriyè. Bondye beni w brother, se te yon reyèl plezi pou m t avè w men. Jezi renmen w brother, m apresye w anpil tou man. Kenbe rèd rèd. Tchao. Mèsi frè. Banm di w, banm di w, emisyon, m ap eseye fè chak semèn de live pou jèn atis, pou nou gide yo, pou nou kanalize yo. Donk feel free man, nenpòt lè w gen yon ti tan, depi w ap pase anba live la, ou wè m la, fè yon ti rete gade, e si w wè ou ta gen de bagay ke w vle ajoute, all open man, se paj ou li ye, se bagay pa w li ye. Mèsi anpil frè a man, epi sa pou n di la, anpil benediksyon. Pa gen kras pwoblèm brother, nenpòt lè m ap repase a, m ap vini men sèlman m ap toujou pale de Jezi wi. Ou mèt, ah brother, degaje w brother, Jezi gen plas li nan tout bagay. Yes brother, Bondye beni w brother, rete, rete, rete. Much love brother, anpil benediksyon cheri, ale. Much love man. Epi chak moun ki nan live la, Jezi ka fè nanm nou pi blan ke cheve Ti Joe. Bondye beni nou, bye bye. Alright. Yo, frè Gabe, frè Gabe gou men, frè Gabe just, yo, misye just rich an konvèsasyon. Timoun rete 20 segonn, m ap di nou mèsi anpil. Jèn atis yo, si nou te rate premye sa a, nou ka ratrape nan lòt yo. M ap eseye wè chak semèn si m ka fè youn pou nou. Se pou nou l ye, donk patisipe.